ye tou, men mwen pa avèk Wendy, mwen pa avèk Wendy, nou pa renmen. And kisa nou vle m di nou de plis? Wendy se yon trè bon atis, li se yon trè bon atis, tout moun apresye l, mwen menm tou mwen apresye li. Attendez, on n'est pas ensemble. Tout sa k rive nan lavi, sa rive pou yon rezon. Wendy en ce moment, il est à Paris. Il a sa vie, sa carrière. En ce moment, il est au pic de sa carrière. Et kisa m ka di nou de plis? Men sa pa chanje le fait que wi, se rapè prefere, rapè ayisyen prefere mwen. Sa pa chanje ke, men tout sa m pa bezwen ekri l, m pa bezwen di l, paske li konn sa deja. Li konn sa deja. And c'est tout. Poze ansanm, I don't know. And la vie arrive, tu vois ce que je veux dire? Chaque personne doit faire sa vie comme bon lui semble, tu vois. Wendy, il est là où il est. Moi, je dois continuer avec ma vie et ma carrière aussi, tu vois. Je dois. Ça n'a rien à voir avec moi qui ne veux pas être la reine ou bien moi-même ki pa vle king. Si vous avez plus de questions par rapport à ça, mande Wendy, pa mande mwen menm, paske se pa moi. Pou mwen ka actually rive kote m vle rive a. Jan nou wè Wendy disparèt and then li parèt epi li ba nou amazing content, li ba nou egzakteman sa nou atann de li, mwen menm fò m travay. Fò m travay anpil pou mwen rive kote m vle rive. E Wendy se actually yon bon egzanp paske li travay anpil, li pa yon moun ki renmen vante tèt li, li pa yon moun ki renmen fè djòlè, li kite travay li pale pou li, which se egzakteman konsa mwen menm vle fè tou. Sa, je vous ai déjà dit, tout le support et l'amour que j'ai pour Wendy, he knows it, il le sait. J'ai pas besoin de l'exprimer ou quoi que ce soit. Ok, il le sait déjà. Ça n'a rien à voir avec moi qui ne veux pas être la reine ou bien moi menm ki pa vle king. Si vous avez plus de questions par rapport à ça, mande Wendy, pa mande mwen menm, paske se pa moi.